Hey guys, vin ede m ranmase lajan non men. Vin ede m netwaye kay lan. M fè twòp kòb sou stock market lan wi mezanmi. Vin ede m, vin ede m, vin ede m, vin ede m retire bagay lajan. Ok, bon wè zozo sa, m pral fout antere zozo a. M pral fout antere zozo a. Ok, m pral antere zozo a bò tèt mwen. Ok, m ap antere zozo a bò tèt mwen mwen menm. M antere zozo a, m fè antèman zozo a. Wè gade, pandan moman an la, nou anndan koko manman w. Koko manman w pa yon simityè, gad kijan m ap antere yon zozo anndan koko l. I miss it mwen menm. I'm gonna miss it. Zozo a pa vle kanpe ankò. M antere zozo a. Mezanmi, gad bagay non mezanmi. Gad sa stock market la fè non mezanmi. Gad sa stock market la fè. Gad sa stock market la fè. Gad sa stock market lan fè non mezanmi. M antere zozo a. M antere zozo a mwen menm. M antere zozo a. M fucking antere zozo a. Men zozo yo pa vle wè a. M antere l anba lajan. Zozo a pi bon pase w la. Pa vin fè kòb nan stock market lan. Oh, I'm gonna miss the zozo man. M oblije antere l. Zozo a pa vle rèd ankò. M oblije antere l. M antere zozo a mwen menm. But anyway, si w vle fè kòb sou stock market lan, hit me up. Ou konprann sa m di w lan, vin fè lajan, ou sipòte Izolan. Pa vin fè zuzu la. Ou vle fè lajan, vini. Ou pa vle fè lajan, kolangyèt manman w. That's it. Moun pa ka fòse w fè lajan. Ou konprann sa m di w lan? It is what it is. But gad sa, gad sa, gad sa stock market lan fè. Chè o, ou wè kaka? But anyways, klas la sèlman koute 200 dola. Ok, hit me up. Nou konn nimewo a deja, m met nimewo a nan whatever, nan whatever this is. Ok. Anyway, de toute façon, vin fè lajan pou sipòte Izolan. Ok, nimewo a se... Ok. Vin fè lajan. M fucking antere zozo a. Ok. Fè lajan pou ka antere zozo la tou. Oswa vin antere koko. La bagay crazy, hein. Koko manman nèg yo pa simityè. Gad kijan m sot fucking antere yon zozo anndan koko manman nèg yo. Mesye, oh. E sa nèg yo rayi a, hein. Bon, gade, premye fwa m wè sa nan vi m, gad kijan m pral kaka anndan manman nèg yo. M pral kaka anndan manman, m pral kaka anndan manman nèg yo, wi mezanmi. Koko manman nèg yo pa yon latrin. M oblije koubi pou ravèt pa vole nan bounda m. M koubi sou twalèt lan konsa, m kaka anndan koko manman nèg yo. Yon kaka. Ala chawony, hein. Ala kaka, mesye, oh. Epi nèg kidnapè yo still poko pran m. Èske w ka believe sa? On nèg, li la e kreyòl, li fè sa l vle, lè l vle. Lòt nèg yo pa ka fè sa m ap fè an la, non. Ou konn sa, ou konn sa byen. Lòt nèg yo pa ka fè sa m ap fè an la, non. Lòt nèg yo pè, wi. Ou konn sa m di w lan? Kijan m ap kaka anndan manman nèg yo? Mwen, m pa give a fuck. Depi se kidnapè ou ye, w anpeche moun viv an Ayiti, kolangyèt manman w. M pa give a fuck nan ki baz ou ye, gyèt manman w. Jis aba kidnapping. Aba kidnapping, boul nan gyèt manman nou. Epi moun ki vle viv, vin viv la. Moun sa m di w lan vin viv. Vin, vin, vin moutre w kijan w fè lajan. Ou te mèt an Ayiti, ou ka envesti nan stock market lan. Gen diferan platfòm pou envesti. Ou konprann mwen, gen diferan platfòm ou ka itilize. E ou konprann mwen, tout peyi gen diferan platfòm yo gen, ou konprann sa m di w lan. Depi w legal sèlman nan peyi ou ye a, epi w gen kat bankè, ou ka sign up sou aplikasyon yo pou fè lajan, pou envesti, pou achte aksyon. Ou konprann sa m di w lan? M konnen depi nou tande stock market, nou panse se nan market nou prale. But non, se aksyon ou pral achte, ou pral envesti lajan. But anyways, m santi m miss zozo a, ban m detere bwa. Ban m detere bwa. Ok, n ap detere bwa. Wouyy, nou rale bwa, nou resisite bwa. Nou resisite zozo a. But vini m resisite ben kaka an tou pou ou, ok? Vini m resisite lajan nan lavi w. Vini m mete lajan nan lavi w. Vini m moutre w taktik ke mwen m anplwaye sou stock market lan, ke m fè kòb, ki konpayi ke mwen m envesti ladan yo, ki aksyon ke m achte, lè pou achte, lè pou vann, tout bagay sa yo. E m konnen gen moun, m konnen gen moun ki pral di konsa, oh sa se fake lajan. Gade lajan yo byen, bann nan gyèt manman nou. Gade lajan yo byen, ok? United States of America, ok? Gade lajan yo byen, gade lajan yo byen. Men blue line nan, the United States of America, this note is legal tender for all debts, public and private, bitch. Ok? E pa malpwòpte nou konn wè lòt nèg yo ap moutre yo la. E pa kaka sa k gen la. Ok? Like Creole. M met foto an nan mitan, paske m konnen nou. Talè n al pran pòz se nou menm. Bann kaka. Alright, but anyways. Wi. Ok, gade lajan yo byen, bann malpwòpte. The United States of America. E pa bagay bullshit nèg yo konn ap moutre w yo non. E pa bagay bullshit yo non. E pa malpwòpte kaka nèg yo konn ap bay yo non. E vrè bagay ki la. Pa gen kaka la. Pa gen kaka la. Ok? Pa gen kaka la. This note is legal tender for all debts and everything. Ok, bon. Nou wè bagay. Ok, I don't need to show more. Ou konprann sa m di w la, m antere zozo a. Bann nan gyèt manman nou. Bann kaka manman nou. Vin fè lajan pou n sipòte Izolan. Ou konprann sa m di w la, ou te mèt ap viv kenenpòt kote. Depi w legal nan peyi a. Ou konprann sa m di w la? Ou te mèt ap viv, ou te mèt ap viv nan Vilaj de Dye, w ap ka fè lajan sou stock market la. Ou te mèt ap viv Gran Ravin, w ap ka fè lajan sou stock market la. Depi w legal nan peyi a, ou gen papye w. Ou jis ka jis envèsti, achte aksyon nan anpil diferan konpayi. Jiska prezan la, gade yon moun ki gentan ap rele la pou klas la. M p ap met tout nimewo l non pou l pa parèt, but gade moun k ap rele. Wè, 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 li la li ye. M fè anpil moun fè kòb sou market la. M fè anpil moun fè kòb sou stock market la. Ou konprann mwen? M fè anpil moun fè kòb sou stock market la. Sèl sa pou fè, klas lan, klas mwen an koute sèlman 200 dola. Ou konprann mwen, pou m pran tan m, sa w ap peye m pou tan m ke m pral pran pou m aprann ou. Ou konprann sa m di w lan? Paske nou konnen tan se yon bagay ki precious. Tan, ou pa ka achte tan. But time is money. Ou konprann sa m di w lan? So w ap peye m pou tan m ke m pral pran pou m aprann ou. Ou konprann sa m di w lan? Paske rezon k fè m vle aprann ou, se paske m vle wè plis moun nwa ki gen anpil lajan. Ou konprann mwen? Plis moun nwa ki gen anpil lajan. E m renmen nou. I mean, m renmen nou, but nou jis ap oblije peye m pou tan, paske tan m pa gratis. That's all. Ou konprann mwen? Epi nou anpil tou. Anyways, I love you guys. M renmen nou ak tout kè m, ak tout boul grenn mwen, ak tout espri m. Ok? Wè, e la e kreyòl li ye, e la e kreyòl l ap toujou ye. Anyen fè kaka la. Nou p ap janmen chanje. E pi rèd n ap vin pi rèd. Wè. Nan koko manman yo. Nou konprann sa m di w lan? Epi yon moun ou dakò, ou pa dakò, yon moun ou dakò, ou dakò. Sa ki pa dakò, kolangyèt manman w. Al souse yon zozo. Yon zozo nwa, wi. E pa yon zozo blan. E pa yon zozo kolonayzè. Bann chawony. Anyways, de toute façon, e la li ye. E la l ap toujou ye, nigga. Straight the fuck up. Pa gen zuzu la. Kèt manman bouzen.